enpak sa gen sou ou lè y ap di bagay sa yo de ou? Lè yo di kisa? Lè y ap pale de, pa egzanp, de cheve wou. Men sila yo ki met bijou a, m pa ka di yo pa kretyen. Èske w pale an lang? Enpak sa gen sou ou lè y ap di bagay sa yo de ou? Lè yo di kisa? Lè y ap pale de, pa egzanp, de cheve wou, ki enpak sa gen sou ou? Èske se pa paske. Bon, pafwa mwen ri, pafwa mwen ri, e pafwa tou, je les ignore. Paske peu importe wout w ap fè avèk Bondye, nan wout la, kòm Neyemi te gen Sanbala, te gen Tobija, ki t ap replike e kritike travay Neyemi an. Men Neyemi te kontinye avanse. Le nom de Néhémie signifie celui que Dieu a consolé. Dieu m'a déjà consolé. Peu importe sa yon moun ap di, m ap kontinye kouri, m ap kontinye mache. Parce que je marche vers l'élévation dont le Christ a laissé pour moi. Pastè Manassé, lè w ap travèse moman difisil yo, Kisa ki ede ou kenbe lafwa, fòs, kouraj pou kontinye ministè a? Les révélations que Dieu me donne. Gradyèlman, Bondye ba w yon revelasyon tanzantan. Non sèlman w li Bib la, w jwenn rekonfò nan pawòl ekri Bondye, men tanzantan l ba w yon revelasyon, li di w men sa l atann de ou, men sa l vle de ou. Men sa l atann de ou, men sa l vle ou. Li ba w de revelasyon objektif, de revelasyon sibjektif, de revelasyon pèsonèl, les révélations de Dieu, la semence du Saint-Esprit. Et je peux vous dire, Bondye fè m kado yon kapasite ki rele la persévérance. Ok, pastè. Pastè Manassé, kòman w te rankontre pastè Manassé? ki se mari w jodi a? Ah, Manassé nou te rankontre à l'église de Dieu de Delmas 17. Nan koral Les Chants du Seigneur, se yon ti byen, trè entèg, lwayal, timid. Manassé se avèk manman m li te pale. Men se manman m, wi, se manman m ki renmen li, donk, epi, donk, nou marye depi anviwon, nou pral gen 28 an maryaj, out, e gen anpil fwaye ki kraze, men Bondye kenbe nou toujou. Nou gen 3 pitit, nou travèse dè van e mare. An se moman li, l ap viv a Boston avèk timoun nou yo. Nou gen yon ti pwoblèm de migrasyon ki fè nou an Repiblik Dominikèn. E malgre sa, li menm li kenbe fidelite l, mwen m kenbe pa m tou. Donk nou te rankontre a legliz de Dieu de Delmas 17, à la chorale Les Chantres du Seigneur. Èske mari w te deja angaje dans le ministère avan nou te marye? Wi, okontrè mari m t ap fè ministè byen avan mwen menm. M jwenn mari m ap fè ministè Dèlma 30, li t ap fè yon ministè devanjelizasyon, li te gen yon gwoup yo rele Les Hommes de Dieu. Mari m se maestro. Mari m se mizisyen, li fè de gwoup, e li te konn fè evanjelizasyon, voye lèt ba pastè Luckner, un peu de partout, òganize de seyans devanjelizasyon, sitou a Dèlma 30. Anpil moun Dèlma 30 konn Manassé Jean Pierre kòm moun ki toujou ap fè evanjelizasyon. Ok sè Manassé. Men sila yo ki met bijou a, m pa ka di yo pa kretyen. Paske se legliz de Jezi Kris. A Dieu de corriger son église. Paske w gen dwa jwenn yon pastè ki preche levanjil ekstrèm epi anndan legliz li chaje egoyis avèk ipokrizi. Pa kont ou gen dwa jwenn yon pastè ki gen yon tolerans a bijou, anndan legliz li gen imilite, gen mizerikòd. Kounye a lè w balanse, lè Jezi Kris ap bay mwayèn, se kòmsi yon moun ki fè nan matematik, li fè 80 sou 100 pou matematik, 80 sou 100 an fè l pase, men gon lòt lekòl, moun nan fè 80 sou 100 pou gramè, 80 sou 100 lan fè l pase. Kounye a, si n ap ekilibre, se Sentespri de Dye li menm, gen moun li gen dwa di pa met bijou, l ap ba l de revelasyon sibjektif e objektif, men yon moun pa ka kanpe pou l klarifye, pou l di, paske entèl fè sa, paske entèl fè sa, li pa kretyen, se yon mank de sajès li ye. Paske w pa premye pastè k ap preche levanjil. Ou pa premye pastè ki jete les bases de l'évangile de Jésus-Christ. Ok. M leve nan yon doktrin, nan doktrin mwen leve a, mwen vin abitye avè l, m ap rete ladan l. Du point de vue culturel et ecclésiastique spirituel, m p ap choke moun pou m al fè lòt bagay. Men sila ki leve nan legliz sur le rocher, nou te kapab di nan legliz batis yo. Èske nou ka jete yo? Non. Men se legliz de Jezi Kris. Ok, vwala. Pastè Manassé, Radio Tabernacle de la Grâce t ap anvi konn èske w pale an lang? Dans le parler en d'autres langues, il y a ce qu'on appelle la xénoglossie et ce qu'on appelle la glossolalie. Xénoglossie, c'est le fait de parler une langue étrangère sans l'avoir apprise. La glossolalie, c'est le fait de articuler des sons. Donk, lè w wè moun yo ap articuler des sons a legliz, ap di chikili, chikilo, chokolo, bagay, sa rele glossolali. Lè w wè moun nan pale an lang tout bon, sa rele xénoglossie. Men à l'intérieur de l'église, aktyèlman, yo pa tèlman pratike xénoglossie a. Sa te pratike sèlman nan Actes des Apôtres, lè nou te kapab di te gen sa yo rele la Pentecôte. Èske m pale an lang? Sètènman m pale an lang. Men se pa un don que j'aime. Se le fruit de l'esprit pi gran ke don. Si m pale an lang, wi, men m pa gon moun ki janm wè pandan m ap preche m pale an lang. Paske Sentespri pa monte w, li sele w. Ou pa ka fè sa w pa vle fè menm si w sele pa Lespri. Donk, j'aime pas le don. Un ministère est un don en exercice. Plus que le parler en d'autres langues son don, plus que je ne l'aime pas, je ne le pratique pas. Men poukisa w pa renmen l? Ah bah, je peux ne pas l'aimer. À force de prêcher l'évangile, selon 1 Corinthiens chapitre 14, je crois, la Bible dit, pi gran, prêcher l'évangile pi gran que le parler en d'autres langues. Ok. Donc, il y a tellement de personnes qui parlent en d'autres langues à l'intérieur, paske mwen m leve nan legliz pannkotis. Kote lè pastè Jean Marie di, Alelouya! Depi l di alelouya, tout moun gentan, kilili, chikili, chikili, Joshua, Mikeya. Bon, nòmalman, gen twòp moun ki pale en d'autres langues, donk, le mieux mwen rete dans l'enseignement et dans l'évangélisation. Sou rezo sosyo yo, yo souvan ap poze w yon kesyon. Yo konn ap di ke yo pale anpil sou kesyon cheve ou. Ki eksplikasyon petèt ou ka ba nou sou sa? Eksplikasyon m ka di moun nan se cheve m. Se cheve w? Se cheve m mezanmi. Wi, tout tan m tande sa, se cheve m, ce sont mes cheveux. Men selon ou menm, poukisa y ap mande kesyon, y ap poze kesyon sa? Ebyen, paske cheve m gen defrizan. Oh, ok. Sa vle di la kameramann nan kapab fon ti apwoche. Wi, li kapab, wi. Li kapab. Wi, li kapab, wi. Teknisyen apwoche pou yo wè ke se cheve pastè la, paske sa fè anpil, anpil pale sou rezo yo, yo pale anpil sou cheve yo. Wi, ah, men, ban m di w bon bagay. Michelle Obama di ke, peu importe sa yon moun di, w ap toujou jwenn yon moun ki an opozisyon avè w. Lè yon moun pa dakò a levanjil w ap preche, l ap di w pakèt bagay. Bon, pafwa menm yo menm di m met fo zong. E bagay m pa janm fè. Ok, donk, w ap toujou jwenn moun k ap, m te kapab di, k ap pale. K ap pale. Donk, ou menm, ou konn tèt ou ak Bondye, ou konn ki kote w kanpe, ou konn ki kote Bondye sot avè w, e ou konn ki kote l pral avè w. Donk, peu importe sa yon moun di, fò w avanse. Paske, si lè yon moun di ou te kòmanse avanse, w ap rekile, ebyen ou pa t ap janm avanse. Moun di sou moun k ap evolye. Moun di sou moun ki sou tèt yo. Donk, il faut continuer à d'avancer. Ok. Paske w konnen, sitou nan doktrin Legliz de Dye, doktrin Legliz de Dye renmen la simplicité. Doktrin batis gen moun ki met bijou, gen lòt doktrin menm ki mete pantalon. Men selon ou menm, sa se yon peche? Si moun ta fè sa? Si yon moun ta gen, pa egzanp, li ta mete yon cheve ki pa ta cheve l, yon fo cheve, yon fo zong, èske ou ta panse selon ou menm sa se peche? Men m al di l la, se selon doktrin moun nan leve a. Ok. Se selon doktrin nan. Labib di moun yo vrèman pou yo pa pare yo de très et d'or. Men nan ki kontèks Labib te di sa? Mwen menm m pa t mete l paske m sot nan doktrin Legliz de Dye. Donk doktrin Legliz de Dye, nan chart Legliz de Dye a, yo te tou aprann pou moun pa met fo cheve, fo zong, yon seri de bagay. Men mentnan, si yon moun sot nan legliz batis li gen 20 an, 25 an ladan l, l ap mete l, èske m ka parèt pou m di moun sa pa sove paske l mete l? Se pa san m ki koule, se san Jezi Kris. Paske gen moun ki pa met fo cheve a, ki maji senp, men ki ipokrit. Ok. Yo ipokrit, yo egoyis. Alòske gen moun ki met fo cheve a, ki met fo zong nan, men ki gen imilite, ki modès, ki diskrè, ki gen mizerikòd lakay li. Men à Dieu de juger. Poukisa? Paske m sonje yon lè, Pyè te chita. Pandan Pyè chita, epi l wè nan yon vizyon, Bondye ba l yon tab ki chaje a bèt enpir pou Jwif yo. Sentespri di l pran manje. Li di non, m p ap manje. Bon, li di, Sentespri a di, poukisa w p ap manje? Li di, m p ap manje paske sa yo enpir. Bondye di, pa deklare enpir sa m deklare pir. Ok, vwala. Ou wè lontan m te tèlman ekstremis, m te ka pa reponn ou kesyon sa konsa. Mwen wè kounye a, lè m ap fè ekilib, Jésus-Christ n'est pas mort pour l'église de Dieu, simplicité, pour la simplicité. Jésus est mort pour son église. E se la fòk nou trè pridan. Lè yon moun fonde yon legliz ki gen 7 an, 8 an oubyen 10 an, Legliz de Jésus-Christ gen 2000 ans d'existence. Avan w t ap preche, te gen lòt moun ki te konn travay deja. Vwala. Avan w t ap preche, te gen lòt moun ki te travay deja. Paske pa bliye lè Moyiz te pran Sefora, Sefora se yon Kuchit li te ye, li pa t yon Jwif. E lè Miryam te pale l mal, Bondye te pini l. Ok, vwala. Mentnan nou pral pli lwen. Lèzòm ki ont fait la réforme du protestantisme. Paske pwotestantism ou gen kounye a, peu importe yon moun k ap preche levanjil, Se Jean Calvin ki te travay ki ba ou. Se Martin Augustin Luther, se Ulrich Zwingli ki te travay, ki fè la refòm avèk sola fide, sola gratia, sola scriptura, sola biblia. Si yon moun vle legliz li mache dans la simplicité, travay pou la bonne cause de l'évangile de Jésus-Christ. Men sila yo ki met bijou a, m pa ka di yo pa kretyen. Paske se legliz de Jezi Kris. A Dieu de corriger son église. Paske w gen dwa jwenn yon pastè ki preche levanjil ekstrèm epi anndan legliz li chaje egoyis avèk ipokrizi. Pa kont ou gen dwa jwenn yon pastè ki gen yon tolerans a bijou, anndan legliz li gen imilite, gen mizerikòd. Kounye a lè w balanse, lè Jezi Kris ap bay mwayèn, se kòmsi yon moun ki fè nan matematik, Li fè 80 sou 100 pou matematik. 80 sou 100 an fè l pase. Men gon lòt lekòl, moun nan fè 80 sou 100 pou gramè. 80 sou 100 lan fè l pase. Kounye a, si n ap ekilibre, se Sentespri de Dye li menm. Gen moun li gen dwa di pa met bijou, l ap ba l de revelasyon sibjektif e objektif. Men yon moun pa ka kanpe pou l klarifye, pou l di, paske entèl fè sa, paske entèl fè sa, li pa kretyen. Se yon mank de sajès li ye. Paske ou pa premye pastè k ap preche levanjil. Ou pa premye pastè ki jete les bases de l'évangile de Jésus-Christ. Ok. M leve nan yon doktrin, nan doktrin mwen leve a, mwen vin abitye avè l, m ap rete ladan l. Du point de vue culturel et ecclésiastique, spirituel, m p ap choke moun pou m al fè lòt bagay. Men sila ki leve nan legliz sur le rocher, nou te kapab di nan legliz batis yo. Èske nou ka jete yo? Non. Men se legliz de Jezi Kris. Ok, vwala. Ok. Pastè Manassé, piske n ap dekouvri kiyès ki Pastè Manassé a, èske ou ka fouti reponn moun k ap pale de koulè ou? Ok, mwen genyen, e m panse m pote kèk enfòmasyon ke kameramann nan va bay. Dans ma jeunesse, j'étais, m te deja jan w wè m ye la. And après mon mariage, j'ai eu des enfants. A chak gwosès mwen, e kòmsi m ta ka di w, m vin tankou yon pwason. Jan w wè yo grate pwason an. Chak gwosès mwen. M sonje premye gwosès mwen, m te gen yon seri de plaka ki leve nan vizaj mwen. Dezyèm gwosès la menm jan. Donk nan peryòd vi sa yo, nan peryòd tan sa yo, antretan m te abite Dèlma, m vin ale abite a Kwadèboukè. M te un petit peu neglije tèt mwen, à dire vrai. Lè m vin ansent dènye pitit mwen an, il faut dire m vin fè yon kriz eklanmsi. M vini, m te kapab di tounen yon pwason k ap grate. Tounen yon pwason k ap grate. Epi, lè m al lopital, m kapab di, m te di sa deja, m te avèg. Pandan kèlke jou, e se kriz tansyon ki te fè sa. Sa te aji sou kò fizik mwen, sou etnik mwen, e sa te aji, e m pran dè mezi pou m te kapab ranje kò m nan sosyete a. E m tande anpil moun pale de sa, kritike. Donk, kisa m ka fè kont yon moun ki pale de yon fason m te ye a yon fason m vin ye? Pliske moun nan pa t konnen m vre, èske kounye a m ka pral toujou chache dè prèv e medsin, oubyen m ta kapab di dè prèv medisinal, oubyen al chèche tèl doktè pou di men kòman, m t ap swiv nan klinik òlo, m t ap swiv nan men jinekològ entèl, m t ap swiv nan men tèl doktè, paske depi lò m vin sanse gen dè maladi tou, m vin malad tanzantan. E donk ce sont des choses ki vrèman m ta kapab di douloureux lè w ap repete. Men antou, donk m pa fè anyen pou m blese e prensip evanjelik e kristik m ap preche a. J'ai simplement été frappée par la maladie, comme tout le monde. Et jusqu'à présent, nou kapab di sa, n ap lite kont yon timè. E Bondye fè gras, nou la, men gen de detay nou pa vle twò bay. Sof ke nou pa fwase mond evanjelik la. Nou plito ap lite paske nous sommes des hommes e dè ke ou sou tè a, ou sijè a la maladi, se lè w rive nan syèl la w pral gen yon kò enkoriptib. Donk, le fè ke nou poko gen yon kò enkoriptib, e gen bagay Bondye pèmèt, paske menm apôtre Paul te malad, e lè l te priye Bondye, Bondye te di l ma grâce te suffit. Donk, je crois que m ap viv nan ma grâce te suffit a. E peu importe moun nan sektè evanjelik la, ki ka swa pale oubyen kritike, e m ap di yo ke c'est tout simplement, se pa sèlman levanjelis ou sèl ki fè profession de pasteur oubyen l'enseignante qu'il faut voir, il faut voir aussi la femme derrière le ministère. Il faut voir aussi celle qui souffre, il faut voir aussi l'épouse, il faut voir aussi la mère. Paske se tout yon ansanm. Paske lè se yon pastè, yo pa kritike l. Men a nous les femmes, yo pa ba nou chans ditou. Donk, nou te pase yon peryòd de tan a Kwadèboukè, kote nou te kapab di klima a prèske pa menm jan avèk lòt kote, e menm dlo tou nou t ap sèvi. Lè nou rantre an Repiblik Dominikèn, nou vin plis an repo, paske timoun nou yo te toujou nan men nou, pou la premyè fwa, timoun nou yo vin pa nan men nou. Donk, m gentan m al nan estidyo. Vwala. M gentan pou m pran swen tèt mwen. Donk, si yon moun wè yon nouvèl sè Manassé, se pa une nouvelle sœur Manassé, je suis la même. Il y a toujours l'Esprit de Dieu qui est avec moi, qui est en moi et qui est autour de moi. Ok. Donk, sè Manassé nou an pa chanje, li toujou la. A sa k ap kritike yo, n ap priye Bondye pou yo, paske si y ap kritike, sè ke yo ka gen rezon, yo ka gen tò tou. A sila yo tou ki toujou ap panse dè panse pozitif ak k ap di nou femme de Dieu avanse, kontinye travay, nou remèsye yo. E a menm sa k ap kritike yo, kisa nou ka di? Nou kapab di, kritik fè moun avanse. Ok. Donk yon moun kapab panse, yon moun kapab reflechi, yon moun kapab ideyalize e yon moun kapab analize, c'est leur droit, se dwa moun nan. Moun ki konn ap poze kesyon sa, nou panse nou klarifye les choses. Pastè a la, li pale de sa, se akoz de yon maladi ke li ap sibi oubyen li te genyen. Donk mwen panse ke nou menm ki konn ap di sa, m panse ke se yon lanmou yo gen pou ou, yon lanmou petèt yo genyen pou ansèyman an, doktrin nan. Ah, sa ka rive tou. Men eskize m, eskize m, men mwen panse kounye a, m panse kounye a, nou klarifye sa pou yo menm yo ka mye konprann. Mwen panse ke sa yo p ap repete ankò, paske pastè Manassé ki avèk nou la, se yon moun ki ke nou pa ka menm pale de li pou tout efò li e tout kouraj li, tout enèji li mete nan mond ebyen sa pou nou menm nan sektè evanjelik lan. Donk nou dwe pastè Gady anpil anpil. Mwen panse ke se sa, se paske petèt yo pa t konn rezon an. Gen moun ki t ap mande ki rezon ki fè sa. Gen moun tou se pa amou pou ansèyman ki ka pouse l ke poze kesyon sa oubyen pale konsa, ki ka menm, m panse ki ka menm fristre de sa. M panse se sa. Donk mwen panse kounye a la, a jodi a, nou mye pale de sa pou sa kapab mye klarifye, pastè. Pastè Manassé, ou te konn ap fè ministè an Ayiti, nou te konn wè w ap fè ministè an Ayiti, epi kounye a, w ap kolabore avèk pastè Larousse Joseph. Kijan kolaborasyon sa ap fèt? Ah, avan an Ayiti, Ayiti se diferan de la République Dominicaine. An Repiblik Dominikèn depi 2020, 2021, nou rankontre pastè Larousse an 2022. Pastè Larousse Joseph se un type bien. Voilà. Se quelqu'un d'honnête, de lucide, de modeste. Li posede anpil diskresyon. Donk byen avan ke m te rankontre l, li te di li jije nesesè fò m vin legliz li kanmenm. E l te di kote m ye a l pral chèche m. Efektivman, m te a Los Alcalizos. M t ap fè gradyasyon premye pwomosyon lekòl la an Repiblik Dominikèn, a Los Alcalizos, epi li te vin asiste gradyasyon an, li te parenn yon evanjelis ke yo rele Jonas Elciné jodi a ki se pastè. Epi depi lò li envite m legliz Tabernacle de la Grâce. Epi m te di, Senyè, m p ap fonde legliz an Repiblik Dominikèn paske m konnen se de pasaj mwen ye. M di m ap pito bay legliz yo bakòp a ansènyeman. E efektivman, m te gen yon chè legliz la. Men pastè Larousse toujou met yon pwogram, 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 epi ofiyamezi se kèlkon de charmant, d'intègre. Li di, se pou rete la avè nou pou fè ministè. E lè m priye Bondye, Bondye agreye demand lan, li di ou ka kolabore avèk pastè Larousse. Donk, avèk yon revelasyon sibjektif ke m resevwa, efektivman, depi anviwon prèske 4 an, n ap kolabore, li pa fè m ditò, m pa fè l ditò. Je le respecte. Bon, malgre pafwa pastè kòmanse sèvis la a 8 è, li lage nou a 3 è, men se notre pasteur. Se notre pasteur. Bon, li fè m sonje pastè Jean Marie, li pa t vrèman gen yon lè. Donk, m abitye avèk sistèm pannkotis la, ki di w fòk yo priye. Konsa tou, m abitye avèk sistèm batis la ki di w yo fè afè yo ak prensip, si yo di 8 è pou 10 è y ap lage. Pannkotis la gen dwa di w 8 è pou midi epi l lage a 2 è. Donk, m abitye avèk tout prensip yo epi m gen yon metòd d'adaptasyon. Donk, kòman mwen ye avèk pastè Larousse? Si jodi a, mwen pa an Ayiti, mwen an Repiblik Dominikèn, yon moun tande m ap preche, apa chèn YouTube mwen, ki se Sè Manassé Pastè Gardy Jean Officiel, si w tande m sou Source de la foi, w tande m sou Radio Tabernacle de la foi, de la grâce, Source de la grâce, Source de la grâce, Radio Tabernacle de la grâce, se paske pastè Larousse se yon moun ki gen espri de partaj. Apre sa, gen pastè k t ap gen legliz li, kote l ta pral ba w preche, kote l ta pral ba w ansenye, li te gen dwa di w p ap vin VIP sou li la. Gen nèg ki tou senpleman, ki t ap di w p ap vin VIP, men pastè Larousse, se yon moun ki gen espri de partaj, li kwè ke Bondye mete zye a pou l wè, Bondye mete bouch la pou manje, Bondye mete nen a pou l respire, Bondye met zòrèy la pou tande. Li kwè nan linite garanti laviktwa, linite garanti lareyisi. E li wè tou m se yon bòn kolaboratris. Donk m pa ka bay tèt mwen tit kalifikatif bòn nan, men jiskaprezan n ap kolabore, donk pastè a aksepte m kòm kolaboratris. E li pran konsèy mwen yo. Pafwa tou li gen dwa fè yon reyinyon avè m, li di men sa m atann de ou. Epi mwen fè li. Epi pafwa tou mwen di pas, sa w panse si nou fè sa? Epi li fè l. Li pa sipleman m, mwen se konpleman l, li se konpleman m tou. Il est mon frère, il est mon conseiller, moi je suis sa grande sœur, je suis sa conseillère. Donk n ap fè petit bonhomme de chemin nou pou levanjil la mache. Sa Manassé, nan tout eksperyans ou nan ministè a, ki pi gwo leson Bondye ansenye ou jiska jodi a? Pi gwo leson Bondye ansenye m, se limilite. Pafwa Bondye brize m pou l rekonstwi m. E la, j'aime ça avec Dieu. Paske depi nan brizman an, chak brizman li ban mwen, se yon evolisyon k pral gen ladan l. J'ai été brisée pour être reconstruit plusieurs fois. J'ai été brisée. Ou pa konn wè pafwa, ou blende yon manje avèk nivo 1. Ou blende l avèk nivo 2. Ou blende l avèk nivo 3. E m kapab di sa, j'ai été malade plusieurs fois, j'ai eu la tuberculose deux fois, j'ai eu la typhoïde, j'ai eu la malaria. M t ap viv ak timoun mwen yo, ki te yon soutyen pou mwen, ki konn ban m ti blag. Britsoukou, je suis séparée de mes enfants, de ma famille, de mon mari. E kesyon de migrasyon, e m gen e dènye pitit mwen an ki malad, ki fè timè. E ki fè timè nan tèt. Se Junior Manassé. E donk, pafwa m ap priye avèk moun, moun yo geri, nenpòt maladi yo gen. Et j'ai mon fils qui est malade. Et je peux dire que ça, c'est, parfois, c'est, pou mwen, se yon brizman. Se yon brizman dè brizman. Men en toutes ces choses, Dieu ne m'a pas abandonné. Li soutni m. Se yon etranje ki rantre pitit la pou mwen Ozetazini. Ok, li rele m, li di m, Sè Manassé, m aprann ou gen yon pitit ki malad. Etranje sa a, se yon ansyen etidyan ki te etidye nan menm nan seminè. Epi etranjè la di m ap rantre l pou ou. Se Sè Lari, m pa konnen l. Li peye tikè. Epi l rantre l, epi Manassé al pran timoun nan. Mentnan l ap swiv medsen. Sa pa fè two lontan li te tèlman pa t byen, se anbilans elikoptè ki vin pran l du côté de Boston k al lopital avè l. Li te tonbe nan yon koma, e lè sa fèt papa pa t vle m konnen. Toutswit lè l reveye nan koma a, li di li trè byen. Li pa t vle enkyete m, men chak kan m wè soufrans pitit la, sa pote m prejidis, sa blese m nan kè m, sa brize m. E men m kapab di, m pa premye moun k ap sèvi Bondye ki gen yon pwoblèm, ki priye Bondye ki pa rezoud. M kapab di, kit Bondye geri l, kit Bondye pa geri l, m ap sèvi l, m ap rete o pye de lakwa. M pa gen okenn kote m prale. Pyè te di Jezi, à qui irions-nous? Kote m prale? Bondye geri l, m ap sèvi l. Li chwazi pa geri l tou, m ap sèvi l. Ok Pastè Manassé, mwen te remake sou rezo sosyo yo, sa fè yon ti tan, mwen te tande yon mesaj ki t ap preche e contre l'appel ebyen pou fi pa ka pastè, an nou di l konsa. Men mentenan kòm ou se youn nan referans ki nan pastè fi ke moun plis tande, ki plis rekoni. Donk nan mesaj sa a, yo t ap pwone ke fi a li pa ka pastè, fi a li gen yon seri fonksyon legliz la li pa ka jwe eksetera eksetera. Kòman sa rive sou ou sè Manassé? E kisa w panse de sa? Kisa w ka di jeneralman ansanm avèk kouran moun sa yo, avèk doktrin moun sa yo ki ap eksplike ke fi pa ka pastè? M raple m ke se apre yon mesaj pastè Marcelo te preche epi te gen yon repons konsa epi moun yo te vle pwente w di dwa paske ou se yonn nan pastè fi ki pi rekoni. Donk kisa w panse sou sa? Kòman sa fè w? Écoutez, je vais vous dire quelque chose. M pa vini pou m rantre an konfli avèk okenn konfrè. Au contraire, l'unité garantit la victoire, l'unité garantit la réussite. Moi, j'aime tout le monde. J'aime Pasteur Malory paske m kwè se Pasteur Malory ki te di sa. Moi, j'aime le droit pou m site non li. C'est quelqu'un que j'aime, que je respecte. Il prêche la sanctification. Se yon gran sòlda de Jésus-Christ, se yon gran santinèl. E mwen sòti nan legliz de Dieu. Legliz de Dieu òdone fanm yo kòm pastè. Mwen sòti nan doktrin legliz de Dieu. Gen legliz, gen misyon ki egziste, ki genyen 10 an, ki gen 6 an. Mwen gen 26 an dans le ministère. Wow. Ok, mwen gen 26 an dans le ministère. M ap evre, m ap fòme des hommes et des femmes kòm apôtre, paske nòmalman nou te pale, nou te di gen plizyè tip d'apôtre. Gen apôtre deutérocanonique tels que Moïse et Esdras, gen les sacerdotaux, les 12 que Jésus-Christ avait envoyés, gen les fondamentaux, ki se les apôtres qui écrivent dans les épîtres tels que Paul, Jacques et Jean, Jude, epi gen les apôtres des nations. Mentnan, senk don ministeryèl yo, si yon fi pa ka pastè, yon fi pa ka apot tou. Yon fi pa ka evanjelis tou. Paske se senk don fondamanto li ye, li pa yon don. Pastora se youn nan don ministeryèl yo li ye. Pastora pa pi gran don an, pi gran don an se apot. Apot sinifi anvwaye. Apot la se moun ki fonde legliz, ki pa ret ladan l, men se moun tou ki poze baz doktrinal legliz la. Imajine w mwen m ekri sur la sainte doctrine de Jésus-Christ. Je prêche la sanctification. Mentnan, peu importe sa yon moun ka di, li gen dwa di l, c'est son droit. C'est son droit. Yon moun ka li Bib la, li deside la, li di bon, fi p ap pastè paske apot Pòl te di que les femmes se taisent. Men menm apot Pòl sa di gason pa gen dwa kouvri tèt yo. Men lè gen gradyasyon, tout gason met tòk sou tèt yo. Lè gen gradyasyon, tout gason met tòk sou tèt yo lè w ap gradye nan seminè. Mentnan, l'apôtre Paul qui a dit cela, nan ki kontèks li te di l? Èske legliz de Korent se te yon legliz ki t ap fè dezòd? Menm apot Pòl sa a kanpe li di ankò, an Kris pa gen ni fanm, pa gen ni jwif ni grèk. Dans l'Ancien Testament, il y avait Déborah, qui était une femme vaillante. Debora pral nan yon batay, Bondye ba l revelasyon, li rele Barak, li di l al goumen, Barak di si w pa prale, m pa prale. E mentnan, Debora oint par l'Esprit de Dieu, Barak di l si w pa prale, m pa prale. Se pa viktwa ki enterese m, se pa mwen k pou parèt, men se l'Esprit de Dieu en toi. Ok. Si nou rete dans l'humilité, la soumission, afè yo di fi pa ka domine sou yon gason. Être pasteur, c'est pas dominer sur les personnes. Ok. Être pasteur, c'est conduire la personne. C'est guider la personne. Avec quoi? Avec la parole. Le vrai guide, c'est pas un pasteur, c'est le Saint-Esprit de Dieu. Le vrai guide, c'est le Saint-Esprit de Dieu. Se Saint-Esprit de Dieu ki rele moun dans les cinq dons ministériels. L'apostolat, le pastorat, évangélisation, prophète, epi doktè. Se senk don ministeryèl li ye. Donk, si yon moun ap defann yon tèz, li di fi pa ka pastè, fi pa ka ni evanjelis, ni apot, ni pwofèt. An lokirans, fi, si y ap defann tèz kote yo di ke les femmes se taisent, yo pa ta sipoze bay fi dirije. Men nan menm moun k ap defann tèz, li di fi a pa ka domine oubyen fi a pa ka chèf, fi a pa ka lidè. Yo pa sipoze ba l chè a paske une fwa ke yo ba l chè a, l ap dirije sèlman, li rete ap dirije mesye. Se li k ap gide moun yo pou chante. L ap prezide. L ap prezide. Voilà. La personne qui préside dirige. Voilà. La personne qui préside motive, elle influence. Mentnan, si y ap defann tèz la, kòm m fon kanpe kote yo kounye a, pou m di yo si y ap defann tèz la, nan legliz kounye a kote y ap desèvi, fi pa sipoze pale ditou. Fi pa ta sipoze dirije, menm chante. Se pou yo rete dèyè les femmes se taisent la. Men mwen menm sot nan yon legliz ki perenize. L'Église de Dieu, une grande mission, dont Delma 17 fait partie. Et l'Église de Dieu ouvè pòt li pou fi fè le ministère, exercer dans les cinq dons ministériels. Mentnan, peu importe ideyoloji yon moun devlope, m pa ka kont li, ni m pa ka antre an konfli avè l pou sa. Labib t ap di m, nous sommes des frères. Si moun nan vle kwè l konsa, ke l kwè l konsa, men en tout point, la Bible dit, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Donk, nou mache nan sanktifikasyon, n ap ret ansanm, epi, au grand jour, dans le bema de Dieu, Bondye va ba nou chak rekonpans nou. Ok, sa vle di ke mwen konprann sa w di an, pou ou menm se pa sijè a la, se lobjè a la. Oui, c'est pas le sujet qui intéresse Dieu, c'est l'objet. Imajine w parèt nan yon legliz ou jwenn yon pastè k ap kouche fanm adwat agoch. Ou parèt nan legliz kounye a pastè yo divòse, pastè yo omoseksyèl. Kounye a, ban m di w, si Sentespri rantre nan legliz la, li jwenn yon pastè ki omo, li jwenn yon pastè k ap pratike ladiltè, k ap pratike lensès, epi l jwenn yon fanm pieuse ki kanpe. Kounye a Sentespri pral di fi a pa, fi ki pieuse la pa ka dirije, bay omoseksyèl la dirije paske l gason? La nou ap eseye konprann ou, sa vle di ke se pa la pèsòn, se petèt le travay. Se pa la pèsòn, se le travay. Voilà. C'est le travail, c'est la vocation, et c'est Dieu qui appelle. La grâce de Dieu n'est pas masculin, la grâce de Dieu n'est pas féminin. La grâce de Dieu, c'est la grâce de Dieu. Sè Manassé, mwen t ap anvi ba w opòtinite sa pou ta di nou kisa egzakteman kòm pastè ou fè nan legliz la menm? Ki travay ou akonpli kòm yon pastè nan legliz la? Ok, nan legliz ke m ap desèvi aktyèlman, legliz Tabernacle de la Grâce, oubyen nan legliz de Jésus-Christ an jeneral? Wi, nan legliz de Jésus-Christ an jeneral. Ah ben, en général, qu'est-ce que j'ai accompli? Premièrement, j'ai fondé plusieurs églises. Il y a l'église de Dieu le ministère, il y a l'église de Dieu à la rue Falaise et d'autres églises encore. Dezyèmman, mwen fè evanjelizasyon du côté de Gonaïves, Saint-Marc, Jérémie, Ansafolè, Saint-Louis-du-Nord, Carrefour, Delmas, dans le monde. Maintenant, j'ai prêché à Delmas 17, kote m te gen chè nan veille de nuit, et les samedis matin, je prêchais et je priais avec les gens qui étaient possédés avec les démons. J'ai prêché aussi à Shalom, j'ai été envoyé par Dieu pour le faire. Et pastè Muscadin André, tou se yon moun ki sèvitè Bondye, kwè ke gen ouverture, li kwè ke gras Bondye pa maskilen, pa feminen. Donk, ki travay mwen akonpli? Mwen akonpli yon travay, premyèman, d'évangélisation. Beaucoup d'âmes sont venues à la repentance. Dezyèmman, mwen akonpli yon travay d'enseignement, d'enseignant, de docteur, e mwen ekri sur la sainte doctrine, sur l'anthropologie biblique, la christologie, la sotériologie, l'ecclésiologie, la pneumatologie, la martiologie, et l'ecclésiologie, surtout angélologie biblique. D'ailleurs, j'ai un doctorat en divinité. Le travail que j'ai accompli, bilan travay sa, se Sentespri k ap bay li. Ok, voilà. Paske peu importe sa w pral di de travay ou akonpli, èske se pa yon ògèy sa ye pou di, voilà ce que j'ai fait? Non. Mwen travaye au pied de la croix, au pied de mon maître, au pied de Jésus-Christ. Et peu importe le nombre de travail que j'ai pu faire, èske m ka enimere konbyen moun ki konvèti depi yon ventèn dane m ap preche levanjil? Èske m ka kanpe pou m di konsa, m pral enimere, m pral konnen plis ke kounye a se pa sèlman evanjelizasyon. Se tele-evanjelizasyon avèk Dèlma 17, avèk Shalom, e mentnan avèk Legliz de Dieu Tabernacle de la Grâce en République Dominicaine. Aux côtés de pastè Larousse Joseph, se quelqu'un de bien et de pieux, de vertueux. Donk, pastè Larousse Joseph, o kote li, mwen pastore legliz la ansanm avèk li. Donk, li pa gen pwoblèm, e m pa gen yon fidèl Tabènak tou ki ka fè m ankenn repwòch kòm pastè. Okontrè, pafwa, pastè di, pafwa, pastè pataje tach yo, li pa gen ankenn pwoblèm. Donk, mwen, m rete nan imilite m antanke femme vertueuse que Dieu a choisie. Donk, m ap evre, m kontinye ap travay. M pa ka enimere, fè yon bilan, yon bilan ki jis oubyen ekitab. Sa, je le laisse au Saint-Esprit de Dieu. Paske c'est lui qui m'a choisi, qui m'a donné sa semence et son sceau pour faire la besogne de Jésus-Christ. Ok, sè Manassé, pou nou kapab mete pwen sou pwen sa, pou nou kapab byen, ebyen, klarifye pwen sa, èske pastè yo gen de karakteristik? Mentnan, èske nan karakteristik sa, fi yo mansyone ladan l? M ap repran pou ou, nan karakteristik pou yon moun. Donc, quelles sont les caractéristiques d'un pasteur? Byen si, èske yo mete yon pòt fèmen pou les filles? M pa kwè, paske, bon, justement, je vais vous dire quelque chose. Premièrement, les grands séminaires en Haïti, gen séminaire de l'Église de Dieu, gen séminaire de Bolos, gen séminaire nazaréen, fi enskri ladan l, gason enskri ladan l. Se sa le problème. Fi enskri nan seminè yo, gason enskri. Yo pran menm fòmasyon a mesye yo. Yo peye le prix menm jan avè yo, okontrè pafwa peye pri a pi di. Paske pafwa imajine w gen bebe, gen moun Bondye rele dans le ministère, yo vin pran fòmasyon pou yo kanpe bò kote mari yo. Mwen m pa t pran fòmasyon pou m kanpe bò kote mari m sèlman. M te pran fòmasyon dans le cadre du ministère dont Dieu m'avait appelé. Ok. Bon, mentnan, si kounye a yon moun ta kanpe pou di fi pa kapab, oubyen fi pa ka pastè, oubyen gen ministè fi pa ka fè, yo pa t sipoze pran yo nan seminè. Seminè. Premyèman, yo pa t sipoze pran yo nan seminè. Tout seminè yo kontinye ap pran fi, e yo fèk kontinye. Parce que je viens de le dire, la grâce de Dieu n'est pas féminin. La grâce de Dieu n'est pas masculin. La grâce de Dieu, c'est la grâce de Dieu. Donk, m pa ka kont tou yon pastè ki gen yon ideyoloji kote li di fi pa kapab oubyen fi pa kapab. Se ideyoloji l, se ide l, se analiz li. Èske ou konprann? Mwen konprann. Paske se sola fide, sola gratia, sola scriptura depuis la réforme. Chak moun ka vle kanpe nan yon pwent. Ok. Men Jésus Christ est le centre. Ok. Lesansyèl pou mwa, ki karakteristik yon pastè? Jezi te di bay premye karakteristik la, ki se pè mes brebis, pais mes agneaux. Brebi a se moun ki genyen matirite nan levanjil. Agneau a se moun ki pa gen matirite. Dezyèm karakteristik yon pastè sipoze renmen moun. Car l'amour est une valorisation extrême de l'être aimé. Twazyèm karakteristik, yon pastè sipoze pratike lajistis. Katriyèm karakteristik, yon pastè sipoze gen lamizerikòd. Senkyèmman, un pasteur doit pratiquer la bonté. Ou k ap kouri dèyè yon moun pou peche, men si l grangou se pou w ba l manje. Si l toutouni se pou w met rad sou li. Si l pa ka peye kay se pou w lwe kay ba li. Ok. Donc, un pasteur doit posséder les cinq attributs constitutionnels de Dieu. Ok. L'amour, la sainteté, la justice.